Kisa w wè la? Ou wè woudisman, pa vre? Sanpoutan, sa ka rive se premye fwa w tande mo sa. Alò, patou gen yon pakèt moun ki konnen mo sa sou yon non de boudayism. Sanpoutan, li pa boudayism, li se boudism. Avan tou, m panse nou ka wè vwa a chanje. Sa k koz? Enben, pa bliye pwodui an se pwodui Dragon. Ou menm ki gen depo, ou se biznisman, ou ta renmen gen pwodui Dragon an, pa bliye rele nan 39 19 34 55, 31 86 07 76 pou rezève tout kòmand ou sou pwodui Dragon an. Ann antre egzakteman nan videyo a. Kisa boudism nan ye? Boudism nan pa sèlman yon relijyon, men li gen ladann tou yon filozofi ki kwè nan linegzistans de Dye. M panse gen anpil moun ann Ayiti ki konnen boudism nan sou non boudayism. Men san pou otan jodi a mwen vin eklèsi nou sou mo sa a. Li pa boudayism, li se jis boudism. Ki kote bagay sa soti? Piske se sèl Bondye ki pa gen yon orijin, men boudism nan li gen yon orijin, li gen yon egzistans, li gen yon istwa. Ki kote boudism nan soti? Ebyen, vè lane 500 avan Jezi Kris te fè aparisyon l sou latè, te gen yon prens endyen yo te rele Gotama. Gotama se te yon prens endyen ki t ap viv nan ane 500 avan Jezi Kris. Ebyen, a 29 an, misye t ap fè yon pakèt bèl eksperyans ki t ap mennen l nan yon vil yo rele Nirvana. Nirvana se yon zòn ann End toujou, se kote yo fè kèk rityèl relijye pou boudism lan. Men piske misye t ap fè yon pakèt bèl eksperyans, yo t ap di ke misye se yon eveye. Nan lang endyen an, yo tradui li kòm Bouda. Enben se la zafè boudism lan ta pral vin soti. Enben, boudism kòmanse, boudism ta pral pran yon lòt ekla vè lane 747 apre Jezi Kris. Li ta pral entwodui o Tibè pa yon prens yo te rele, pa yon mwàn endyen yo te rele Padmasambhava. E misye ta pral pa t sèlman rete ann End avèk relijyon an sèlman, li ta pral epanwi li nan lòt zòn toujou, sitou ann Azi Minè. Ebyen, misye ta pral parèt nan yon zòn yo rele Tibè avèk relijyon boudis lan. Ebyen, ane pase, ane ale, syèk koule, boudism lan ta pral vin yon relijyon eta. Sa vle di ta pral gen yon kominote, tout yon sosyete ki ta pral pratike relijyon sa. Men èske boudism lan se yon relijyon tradisyonèl? Non. Boudism lan aktyèlman la, li vin klase kòm katriyèm relijyon ki egziste an Frans. Avèk yon pakèt bèl tanp ke yo enplante an Frans, sa ta pral ba l plas kòm katriyèm relijyon an Frans. Enben, an 1990, te gen yon moun yo te rele Lavayi. Lavayi ta pral resevwa pri Nobèl de la pè. Lavayi se te yon boudis, sa vle di yon moun ki pratike relijyon boudis la. Enben, an 1990, piske l ta pral resevwa pri Nobèl de la pè, sa ta pral bay boudis lan yon lòt stad de devlopman, ta pral fè yo admèt li kòm yon pi gwo relijyon ki egziste nan mond lan. Enben, yo te menm arive mete boudism anfas krisyanism. Men kisa k fè daprè mwen menm, boudism p ap janm ka anfas krisyanism? Ou ka di m se pwotestan, ou ka di m se katolik, men m ap ba w bagay la jan l ye a, nan bon ti mamit. Ebyen, yon bagay ou pa t konnen de boudism. Boudis pa kwè nan egzistans de Dye. Pou yo menm, nati Bondye a, nati Dye a, eskize m, nati Dye a, li yo posede l nan yo menm. Depi yo se yon moun ki gen yon afè de konesans, yo vin eveye, nati Dye a, li vin abite nan yo menm. Sa vle di, se lespri yo ki pral pèmèt yo mennen vi espirityèl yo. Wi, yo eveye. Fasilman, kòman w ka rekonèt yon moun ki pratike relijyon boudis la? Pou rekonèt yon moun ki pratike relijyon boudis, li pa fasil. Fòk ou pwòch a moun sa. Pou gade nan nouriti li, nan abiman li, nan ritm relijye li. Ebyen, depi lontan, prèt boudis yo ta pral modi sa ki rele vyann. Kit se bèt k ap viv nan dlo, kit se bèt k ap viv sou latè, yo di bèt sa yo, nou pa gen dwa manje yo. Sa vle di, nou pa dwe tiye pou n manje. Sa vle di, moun ki pratike relijyon boudis yo, yo kwè nan lavi. Jis afè bagay bèt ap mouri, sesi lòt bò. Pou yo manje vyann, yo menm yo pa nan bagay sa. Ebyen, yo piske yo, se pa sèlman vyann ke yo pa manje. Yo pa manje lay tou, zonyon, tou sa, yo pa manje bagay sa. Men ki kote w ap jwenn boudis nan mond lan? Fasilman, w ap jwenn boudis yo nan Azi. An Azi, w ap jwenn tout boudis yo, se la ki santral kote moun ki pratike relijyon boudis yo. Pa bliye, ou te sou platfòm Luxman L'Unique lan, sa m ap tann nan men w se like, kite yon kòmantè di de sa w te konnen, konprann de videyo a, e pa bliye pataje l, pa fè egoyis, pataje l pou plis moun pa di boudayism ankò, men pito pou yo di boudism. Pa bliye tou abòne, ale sou tout notifikasyon pou pa rate okenn videyo n ap lage ankò. Pa bliye pwodui an se Dragon. Si w bezwen fè photoshoot, pa bliye kameramann nan pa lòt ke Kevens Raphaël. Kontakte misye nan 47 37 18 51 pou jwenn photoshoot pa w la. Mèsi.